Mwen salye ou menm ki pral tande e gade videyo sa. Non pa m se Mackenson Marco, mwen genyen 1 an Brezil. Mwen pral pale nou jodi an de yon dokiman ki ekstrèmeman enpòtan ke yo itilize nan peyi Brezil. Mwen remake gen anpil moun Etazini, Kanada, Lafrans ki ta renmen fè demand rezidans peyi Brezil, men ki pa konn kòman pou yo fè sa. Oubyen ki konnen pwosesis la, men yo pa genyen tan ase pou yo ta vini, pou yo ta fè demand rezidans la. Paske si yo vin isit pou yo fè demand rezidans lan, yo pral bay yo yon randevou, petèt yo gen dwa vini pou yo fè yon semèn, 2 semèn, ki pa sifizan pou yo te kapab fè demand rezidans la. Yo pral oblije retounen nan peyi kote yo t ap viv la pou yo tann dat egzak, dat e randevou a, paske ase souvan pa gen randevou disponib nan menm lè yo fè demand randevou pou yo al depoze pou rezidans lan. Dèfwa sa ka pran, se aprè yon mwa, konsa tou li kapab 2 mwa, 3 mwa, eksetera. E mwen menm mwen la pou m fasilite nou, yon moun ki k ap viv Etazini, Kanada, Lafrans, nenpòt lòt peyi yo, l ap kontakte mwen e mwen menm m ap pran randevou a pou li nan dat l ap vini an. Lè sa a l ap jis vini epi m akonpanye l pou l al fè demann rezidans li. E note byen, lè w fè yon demann rezidans nan peyi Brezil e nan jou randevou w lan, y ap remèt ou yon papye yo rele pwotokòl ki gen nimewo rezidans lan ladan l, ki genyen non w, tout enfòmasyon yo ladan l. Sa vle di ke imedyatman ou rezide, yo konnen ke ou rezide e nan peyi a. Sof ke kat la y ap voye l ba ou aprè, sa pral depan de ki vil, nan ki eta ou ye. Ou kapab resevwa l nan 22 jou, ou kapab resevwa l nan yon mwa, ou kapab resevwa l nan 2 mwa tou. Se sa. Pou n retounen nan CPF la, gen anpil moun k ap viv Etazini ou Kanada ki panse CPF la ka pèmèt ke yo ouvri yon kont an bank nan peyi Brezil. Non. CPF la sèlman pa kapab e pèmèt ke ou ouvri yon kont an bank. Pa gen ankenn bank, ke se swa bank tradisyonèl yo oubyen bank dijital yo, yo p ap aksepte pou ouvri. Lè w rive nan etap sa a, lè y ap mande w rezidans ou, ou p ap kapab bay li. Lè sa a, pwosesis la ap kanpe la pou ta ouvri yon kont an bank nan peyi Brezil. Pou se fè, fòk ou genyen rezidans, fòk ou genyen CPF ou tou. Ok? E se aprè ou fin fè, ou fin genyen e rezidans ou, kounye a ou prè, ou gen CPF ou egalman, ou kapab ouvri yon kont an bank nan peyi Brezil. Mwen la pou m fasilite nou e demach sa a, jan m eksplike nou deja. Moun nan ki Etazini oubyen Kanada, l ap jis voye e premye paj paspò l, foto premye paj paspò li ban mwen, avèk si l gen CPF, CPF li. Si l pa gen CPF tou, kote l ye, Kanada, Etazini ou Lafrans la, mwen kapab fè l fè l, fè CPF la. Men sof ke lè ou fè CPF la à l'extérieur du Brésil, e lè w rantre kounye a nan peyi Brezil avèk li, vu ke ou te fè l à l'extérieur, yo panse ke se à l'extérieur w ap viv. Ou bezwen ale aktyalize l. Eskize mwen. Ou bezwen al aktyalize CPF ou. Pa egzanp, si w ta bezwen ou fè yon biznis nan peyi Brezil, ou p ap kab fè l toutotan ke ou pa aktyalize CPF la nan peyi Brezil pou konnen kounye, pou yo konnen kounye a, y ap konnen se o Brezil w ap viv, ou gen dwa pou fè yon biznis, pou fè yon demann de CNPJ. Paske mwen menm sa te rive m. M pa t konnen pou m te aktyalize li, epi m al fè yon CNPJ, mwen pa t kapab fè CNPJ a. Fè ke mwen menm tout etap sa yo m ap di yo la, se bagay mwen konnen e m gen kontak pou m pran randevou pou ou, pou m fasilite w nan dat w ap vini. nan dat w ap rantre Brezil la. Pa egzanp, si w ap rantre le 5 desanm, m ap pran randevou a pou ou le 6 oubyen le 7 desanm, vini w vini, ou jis al depoze e ou retounen nan peyi w avèk rezidans ou nan men w. Mèsi anpil paske n tande videyo sa, m panse ke l ap itil nou. Pa bliye CPF la sèlman pa kapab fè w ouvri yon kont an bank nan peyi Brezil. Fòk ou genyen rezidans ou dabò. A la pwochèn!